Salut, salut tout abòne mwen yo, kòman nou ye? Jodi a ankò m tounen ak yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an se videyo pou kapab desann vant oubyen gwosè w. Si w santi w twò gwo, ou vle desann nan gwosè w, ou kapab fè remèd natirèl sa m pote pou ou jodi an. Ok, paske m pa kache di nou, se yon remèd m fè eksperyans ansanm avè l deja, paske mwen menm m gen 6 mwa akouche la, m pa kache di nou m te gen yon vant ki te twòp pou mwen. Ebyen ansanm avèk remèd sa, monchè m pèdi vant lan. Ebyen m vin pataje l ansanm avèk nou, nou menm nou va fè eksperyans lan tou, na di m si l pa fè efè pou nou. Kisa n ap bezwen touswit? N ap bezwen konkonb. M pa konnen pou zòn kote nou ye a kòman ou rele li, men mwen menm pou nan zòn Brezil la se w ap bezwen yon konkonb, w ap bezwen 3 grenn sitwon mi, w ap bezwen 3 grenn sitwon mi, men ni, 3 grenn sitwon byen mi, w ap bezwen jenjanm. Ou ka wè m fin lave engredyan yo la, m fin lave yo, m fin kale tout bagay. W ap bezwen yon ponyen pèsi. Pa gen moun ki pa konnen pèsi. W ap bezwen yon ponyen pèsi, epi w ap bezwen dlo. Oke, kounye a m pral pase alkòl nan men m, apre sa pou m kapab montre nou kòman pou nou konpoze remèd la. M pral rache engredyan yo epi apre m ap tounen pou m montre nou kòman pou nou konpoze remèd la. Ok cheri m yo, nou ka wè la kounye a m fin rache tout engredyan yo, se tout engredyan yo ki nan sa la, m fin rache yo. Kounye a m pral pase nan dezyèm faz la. M ap pran tout engredyan yo, m ap mete yo nan dlo a. Men engredyan yo. M ap mete yo nan dlo a. Mes amours. Kounye a m fin mete tout engredyan yo nan dlo a. Kounye a m ap bouche po a. W ap kite remèd sa repoze pandan 24 è. 24 è de tan ki vle di 2 jou. W ap kite l repoze. Apre sa, w ap bwè yon vè maten, w ap bwè yon vè nan aswè avan w al dòmi. Ou bwè yon vè maten avan w manje, ou bwè yon vè aswè avan w al dòmi. Epi w ap wè, w ap jwenn rezilta, vant lan ap desann nan nòmal li. Mèsi! Kontinye abòne ak chanèl la, kontinye montre zanmi w videyo yo si yo enterese pou yo abòne. Se konsa w ap ka ede m avanse, m ap fè plis rechèch pou m pote plis remèd pou ou toujou. Mèsi, n ap wè pou yon lòt videyo. Ou mèt fin fè l, mete l nan frijidè, ou kapab mete remèd sa nan frijidè pou l kapab konsève, pou w kapab twouve l pou bwè. Mèsi.